bèl mizik, ou bezwen bèl enfòmasyon, ou bezwen bèl fòmasyon, dezòmè radyo pou koute a se Radyo Pam sou 101.9 FM. Ou menm k ap koute Radyo Pam, pinga w janm chanje bouton. Marc Jimena di w rete la, paske Radyo Pam se radyo pa m, se radyo pa w, se radyo pa l. Mwen t ap rantre kay chak grenn Ayisyen k ap viv sou teritwa chilyen an pou nou te chita. M ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Non pa m se Wideline François Pierre. Mwen se anbasadè Ayiti nan Chili. Si m te kapab, se avèk anpil plezi mwen t ap rantre kay chak grenn Ayisyen k ap viv sou teritwa chilyen an pou nou te chita ansanm epi fè ti koze. Men menm jan avèk mwen, nou konnen sa pa posib. Se pou sa jodi a, m ap itilize teknoloji pou mwen pote mesaj sa pou nou. Mwen konnen gen anpil kesyon nan kominote a. Gen anpil moun k ap mande tèt yo, kisa anbasadè ki fèk vini an ap regle? Èske li pote amelyorasyon sou sèvis yo? Lè yo depoze yon paspò, pa egzanp, sou konbyen mwa yo jwenn li? Men kesyon ki pi enpòtan nan moman, se sila yo ki ta renmen konnen ki bò anbasad la ye avèk koze kazye jidisyè a. Jodi a mwen vle pran yon ti tan pou m rasire w ke Ministè Afè Etranjè Ayiti a, dcpj, Anbasad Ayiti nan Washington, tout gouvènman ayisyen an mobilize pou wè kòman yo kapab fè tout efò posib pou chak grenn Ayisyen genyen dokiman yo lè yo depoze l nan anbasad la pi vit posib. Koze kazye jidisyè a, mwen pote li nan kè m, paske mwen konnen kòman li enpòtan pou chak grenn Ayisyen pou yo kapab depoze li nan plan regilarizasyon Chili a. Nou gen yon premye lo ki rive nan anbasad la semèn sa, nou ta sipoze livre li debi semèn k ap vini an la. Tout efò yo ap fèt pou tout moun ki depoze kazye jidisyè yo nan anbasad la gentan resevwa l avan 17 oktòb k ap vini la. Mwen vle rasire w tou ke chak grenn moun k ap travay nan anbasad la mobilize pou yo bay kominote a pi bon sèvis chak jou. Yonn nan objektif mwen se wè kòman mwen kapab fè anbasad Ayiti nan Chili a tounen yon dezyèm kay pou chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Pou sa, mwen konsyan sèvis yo dwe kòmanse amelyore depi nan akèy la rive nan livrezon dokiman yo. Nou p ap ka pran tout doleyans yo on sèl kou. Nou p ap ka pote tout solisyon yo yon sèl kou. Men yonn nan bagay mwen ta renmen w konnen se ke tout ekip anbasad la mobilize pou yo ba w pi bon sèvis chak jou epi resevwa w lè w vin nan anbasad la avèk tout respè ke w merite. Anbasad la p ap kapab rive bay tout satisfaksyon san èd avèk kolaborasyon kominote a. Se pou sa jodi a, mwen vin mande w pou w mete men avèk anbasad la pou nou ka vann yon lòt imaj nan peyi ki akeyi nou an ki se Chili. Anbasad la bezwen kominote a, kominote a bezwen anbasad la. Se ansanm sèlman n ap kapab rive gen yon kominote ki pi fò e ki pi djanm, ki pi pèfòman chak jou. Se te yon plezi pou m te fè ti pale sa ansanm avèk ou. Mwen espere trè byento jwenn yon lòt okazyon pou nou fè yon ti koze, paske mwen konnen se nan dyalòg sèlman n ap kapab rive genyen tout pèfòmans ke nou swete yo. Mèsi paske w te pran yon ti tan pou w tande nou. Mwen di w a trè byento. M ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Non pa m se Wideline François Pierre. Mwen se anbasadè Ayiti nan Chili. Si m te kapab, se avèk anpil plezi mwen t ap rantre kay chak grenn Ayisyen k ap viv sou teritwa chilyen an pou nou te chita ansanm epi fè ti koze. Men menm jan avèk mwen, nou konnen sa pa posib. Se pou sa jodi a, m ap itilize teknoloji pou mwen pote mesaj sa pou nou. Mwen konnen gen anpil kesyon nan kominote a. Gen anpil moun k ap mande tèt yo, kisa anbasadè ki fèk vini an ap regle? Èske li pote amelyorasyon sou sèvis yo? Lè yo depoze yon paspò, pa egzanp, sou konbyen mwa yo jwenn li? Men kesyon ki pi enpòtan nan moman, se sila yo ki ta renmen konnen ki bò anbasad la ye avèk koze kazye jidisyè a. Jodi a mwen vle pran yon ti tan pou m rasire w ke. Ministè Afè Etranjè Ayiti a, DCPJ, Anbasad Ayiti nan Washington, tout gouvènman ayisyen an mobilize pou wè kòman yo kapab fè tout efò posib pou chak grenn Ayisyen genyen dokiman yo lè yo depoze l nan anbasad la pi vit posib. Koze kazye jidisyè a, mwen pote li nan kè m, paske mwen konnen kòman li enpòtan pou chak grenn Ayisyen pou yo kapab depoze li nan plan regilarizasyon Chili a. Nou gen yon premye lo ki rive nan anbasad la semèn sa, nou ta sipoze livre li debi semèn k ap vini an la. Tout efò yo ap fèt pou tout moun ki depoze kazye jidisyè yo nan anbasad la gentan resevwa l avan 17 oktòb k ap vini la. Mwen vle rasire w tou ke chak grenn moun k ap travay nan anbasad la mobilize pou yo bay kominote a pi bon sèvis chak jou. Yonn nan objektif mwen se wè kòman mwen kapab fè anbasad Ayiti nan Chili a tounen yon dezyèm kay pou chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Pou sa, mwen konsyan sèvis yo dwe kòmanse amelyore depi nan akèy la rive nan livrezon dokiman yo. Nou p ap ka pran tout doleyans yo on sèl kou. Nou p ap ka pote tout solisyon yo yon sèl kou. Men, yonn nan bagay mwen ta renmen w konnen, se ke tout ekip anbasad la mobilize pou yo ba w pi bon sèvis chak jou epi resevwa w lè w vin nan anbasad la avèk tout respè ke w merite. Anbasad la p ap kapab rive bay tout satisfaksyon san èd avèk kolaborasyon kominote a. Se pou sa jodi a, mwen vin mande w pou w mete men avèk anbasad la pou nou ka vann yon lòt imaj nan peyi ki akeyi nou an ki se Chili. Anbasad la bezwen kominote a, kominote a bezwen anbasad la. Se ansanm sèlman n ap kapab rive gen yon kominote ki pi fò e ki pi djanm, ki pi pèfòman chak jou. Se te yon plezi pou m te fè ti pale sa ansanm avèk ou. Mwen espere trè byento jwenn yon lòt okazyon pou nou fè yon ti koze, paske mwen konnen se nan dyalòg sèlman n ap kapab rive genyen tout pèfòmans ke nou swete yo. Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou antre lakay ou nan lè sa a sou Radio Pam FM ak sou Facebook la. Nou espere ou anfòm, fanatik Brezil, fanatik Arjantin. Nou konnen nan moman an, gen anpil nan nou k ap fete. Men, konsa tou, sa k fanatik Etazini, nou konnen ekip sa li menm, li pa la ankò avèk divès lòt. Nan kad emisyon sa, sa m ap pase la se achiv, gras a Dye, achiv yo la, se pa nou menm k ap fè, se pa nou menm k ap defè, achiv yo la pou anpil zanmi ki wè nou nan yon move, y ap gade nou mal, yo tande nou mal lè n ap pale. Fò di nou pale twòp, finalman achiv yo la. Sa w ap gad, sa w ap tande la, sa se lè madam Wideline li menm li te fèk vin la nan lakou Chili, sa se ti pawòl li t ap bay kominote ayisyèn nan nan lakou Chili. Se te out 2021, si m pa twonpe m, wi, sa se son ane pase li t ap pale avèk kominote a. Men jounen jodi a, mwen menm antanke moun ki la a, sa fè lontan nan lakou Chili, m kapab di w mwen bouke. Tande byen wi. Mwen menm mwen bouke avèk anpil konpatriyòt ayisyen nan lakou Chili tout jounen y ap rele w, voye mesaj ba ou. Mwen menm mwen bouke resevwa mesaj avèk apèl. Mwen menm, gen anpil moun ki panse mwen menm m ap travay nan anbasad. Non, m p ap travay nan anbasad. Se youn nan rezon mwen menm mwen di mwen bouke. Mwen pral kòmanse mete kèk mesaj la sou ekran, kote m fè screenshot yo, m pral mete yo pou wè kòmsi se pa mwen menm k ap fabrike sa m ap di yo. Ou konprann? Se twòp atò. Tande byen wi, se twòp atò. Mwen menm mwen santi m bouke. Finalman, ou pral gen chans pou pale, men m ap mande otorite ayisyèn yo nan lakou Chili, finalman, se nou menm ki pou pale avèk kominote a. Se nou menm ki pou pale avèk kominote a pou di kisa k pase, finalman, tout tan sa a yo moun yo ap ret tann, di moun yo kisa k pase. Se pa sèlman monte sou TikTok. Konprann gen moun ki pa gen TikTok. Non, anpil nan nou tou, pandan jou sa yo nou pa pale sou TikTok. Anpil moun konstate sa, men Fòk nou di kominote a kisa k pase. Kounye a gen radyo, gen Facebook, gen anpil kote nou kapab fè mesaj la pase. Di moun yo kisa k pase menm. Kisa k pase avèk paspò yo, di moun yo kisa k pase avèk kazye jidisyè yo, se nou k pou di moun yo kisa k pase. Mwen menm mwen pa la pou m envante pyès mesaj pou anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Jounen jodi a mwen menm mwen santi m bouke, ou menm ki anba live la, ou kapab fè entèvansyon pa w la, se sa k fè mwen menm m toujou poze kesyon isi a. M toujou poze kesyon, konbyen tan dosye pa w la gen nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili? Paske anpil fwa, yo anba live la, y ap swiv. Mesaj n ap fè pase la tou, ou menm k ap ede nou pataje live la, ede nou fè sa, pou l rive, e pa, kòm Ariel Henry e pa konnen l pa konnen. Minis afè etranjè a se pa konnen l pa konnen sa k ap pase la a nan lakou Chili. Mwen menm, semèn pase, imaj m ap gade la a yo, m toujou di sa, m toujou prevwa gen kèk bagay ki pral rive, m toujou anonse l nan kèk edisyon nou fè isi a, men, jou sa pase m mal, mal, mal la, m pa ta swete m la. Tande byen, m pa ta swete m la, paske nou se yon wont, nou se yon wont entènasyonal. Paske imaj yo kòmanse vrèman degradant. Paske m ap gade sa k sot pase la a, si se pa t Kalabinelo ki te pa ret pwent tèt li, sa te ka pi grav. Men sa gen pou pi grav ankò wi, si Leta ayisyen li menm li pa pran responsablite l avèk moun sa yo ki gen dosye nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. E ou menm k ap ede nou pataje live la, depi w monte tou ou kapab toujou kite yon ti kòmantè pou nou, pou nou kapab wè ou ansanm avèk nou la anba live la. Nou salye Antonio Honor ki pa janm pa la, Sheila Bruny ki la ansanm avèk nou, Balagel Bazil li menm nan lakou Brezil ki la ansanm avèk nou. E ou menm tou k ap fè aparisyon, toujou kite yon ti kòmantè anba live la pou nou kapab wè w. Nou salye Luxion Derilus li menm ki konekte nou. Mwen pa konn nan ki zòn. Ah, ok, nan lakou Chili, misye. Talè konsa nou pral gen chans li kèk kòmantè moun yo kòmanse fè anba live la. Nou salye zanmi pa nou. Komou Lo Mi Bous, tèt chaje. Ki anba live la, ou menm ki anba live la, fè aparisyon w pou nou kapab wè w, pou nou big up ou, nou pral pale ansanm, nou pral koze, pa bliye la a, mwen poze yon kesyon, depi kilè, konbyen mwa dosye pa w la genyen nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Nou salye yon gwo bout tonton gason la, se frè nou, frè Césaire, li menm ki la ansanm avèk nou nan lakou Chili. Yon lòt fwa ankò, nou salye tout zanmi k ap monte anba live lan. Nou salye Jean Jean Charles, li menm ki fèk monte anba live la. Nou salye man fanm nan ki fèk ede nou pataje live la avèk anpil lòt zanmi k ap ede nou fè sa. Lè w ede nou pataje live la, l ap rive sou plis moun. Konsa tou l ap rive nan zòrèy moun sa yo, zòrèy yo di anpil, li gen dwa rive nan zòrèy yo. Konprann? Paske yo gen dwa vire la sou Facebook la yo wè l. Yo vire lòt bò yo wè l. Lè gen anpil moun ki pataje l, se konsa anpil nan yo wè l. Sa vle di live la li menm li anmède yo, yo pa ka pa tande l, yo pa ka pa gade l. Paske jounen jodi a, sa k ap pase la, jan w wè m di w la mwen menm mwen santi m bouke. Lè m di w m santi m bouke, se pa jwèt. Ou konprann? Se pa jwèt lè m di w m santi m bouke. Se paske anpil nan nou, anpil nan nou rete an silans, nou fè silans, nou pa vle pale. Sa vle di lè nou pa vle pale konsa, nou pale an prive. Men lè yo ba nou pale, nou pa vle pale. Kidonk, m konn ap dòmi, mwen menm m di w, sa k fè m pral mete mesaj yo la a sou ekran pou w kapab wè kèk, paske m santi m kòmanse nwi, paske m konn ap dòmi, konprann, m ap dòmi, m konn nan poz ap travay, moun ap rele w, voye mesaj ba ou, pale paspò, kazye jidisyè, poutan mwen menm mwen p ap travay, m p ap travay nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Konprann? Gon dènye mesaj yon patizan, yon patizan gon dènye mesaj ban mwen la. Bon, finalman m te oblije voye yon mesaj vokal ba misye pou m fè misye konnen m p ap travay nan anbasad ayisyèn nan nan lakou Chili. Sa se dènye mesaj misye voye ban mwen. Sa vle di si tèlman bagay la rèd pou li, li voye mesaj la ban mwen konsa, men malerezman pou zanmi an, mwen menm m pa konsa. Afè pran kòmsi l pran lajan, konprann? Men ni, m mete l, sa pou kapab wè l annatandan, pou kapab wè l annatandan, sa se yon zanmi ki voye yon mesaj, voye mesaj ban mwen, sa w ap gade la sou ekran an, pou kapab wè l annatandan, kòman bagay yo ye. M di w m konn ap dòmi, m ap manje, kiyè manje nan bouch mwen. Moun ap rele m agoch adwat, finalman paspò, kazye jidisyè. Poutan, gen moun ki panse li osi fasil. Li pa osi fasil. Gen de travay w ap fè nan yon kominote, li pa osi fasil. Men konsa tou gen anpil nèg la, kòm zago loray, ki wè nou, ki wè nou nan yon move je. Sa vle di, toutotan yo te ka fèmen bouch nou pou nou pa pale, konprann yo t ap santi yo alèz. Nou salye Berthony Jean, ki fèk monte anba live la. Pa bliye ede nou pataje live la. Zanmi pa m Berthony Jean. Pa bliye tou, nou poze yon kesyon anba live la. Konbyen tan dosye pa w la genyen nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili? M pa konn si ou menm ki la a, k ap tande, k ap gade sou ti ekran, m pa konn si w wè mesaj. Ou wè mesaj la? Èske w wè mesaj la rive sou ou byen? M pa konn si sou pantaya telefòn ou, sou ekran telefòn ou an, sa m mete la, si w wè l byen. Gade, gade pou w wè. Imajine w, se sa k fè m di, m toujou ap pale de koripsyon. Jan de bagay sa yo pa ka pa gen koripsyon. Tande byen wi, jan de bagay sa yo pa ka pa gen koripsyon. Èske nou wè byen, ou wè mesaj lan byen? Si w wè l, m pa konn si zanmi yo wè l, si l byen parèt sou ekran telefòn, y ap gade live lan. Si l byen parèt, w a fè, w a di nou wi oubyen non. Èske w wè sa, screenshot nou fè de WhatsApp la? Èske w wè l byen? Si l parèt byen sou telefòn ou an, w a fè nou konnen. Konprann? Sa, se l gen dwa pa parèt byen, li gen dwa parèt byen devan m la, sou gran ekran. Konsa tou, li gen dwa pa parèt byen pou ou k ap pou ou menm k ap gade la sou ti ekran telefòn ou. Nou di tout zanmi k ap ede nou pataje live lan, ki anba live lan, depi ou monte se fè nou siy pou w konprann sa n ap di la a, paske reyalite a, anpil fwa, si w pa nan reyalite a, ou p ap konprann. Anpil fwa, lè bagay yo ap pase la a nan lakou Chili, lè n ap pale, gen moun ki toujou panse, ki konn ap di nou pale twòp de tèl dosye, nou pale twòp, men anpil fwa tou gen moun ki pa konprann, ou konn ap dòmi la, moun ap rele w. W ap dòmi la, moun ap rele w. W ap manje, moun ap rele w. Nou salye madam Chérie Merçant Rosita k ap ede nou pataje l live sa. Mèsi anpil, madam Ednold Chérie. Nou salye tout lòt zanmi yo k ap monte anba live la. Depi w monte, m di w pa bliye ede nou pataje live la, tanpri souple. Espesyalman ou menm ki nan lakou Chili k ap ede nou fè travay la, ede nou pataje live la pou l kapab rive sou plis moun. Zanmi yo, nou wè l? Zanmi yo pako di m anyen non. Yo genlè pa byen wè mesaj screenshot mwen mete la sou ekran. Zanmi yo genlè pa byen wè mesaj la. M pral verifye sou telefòn nan kòman l parèt sou sa la. Konprann zanmi m yo, pase la nan lakou Chili, bagay yo m kapab di w, bagay yo kòmanse vire an kòbòy. Sa m pa ta swete, tande byen wi, sa m pa ta swete, se li k gen pou rive la. Lè m di w sa m pa ta swete se li ki gen pou rive la, paske otorite ayisyèn yo toujou ap pretann se lè gen deblozay, konprann, se lè gen deblozay pete pou yo rezoud kèk pwoblèm. Se pa san rezon, mwen menm, tande byen wi, se pa san rezon. Wè, videyo sa, ban m woule l ankò pou ou, pou w kapab konprann de sa m ap pale la, ou menm ki fèk monte anba live la. Sa se achiv kote ke Madam Wideline li t ap pale lè li te fèk vini la. Nou kapab konprann gen efò ki fèt, se vre. Men, tande achiv, tande byen. Ok. Tande byen. Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Non pa m se Wideline François Pierre. Mwen se anbasadè Ayiti nan Chili. Si m te kapab, se avèk anpil plezi mwen t ap rantre kay chak grenn Ayisyen k ap viv sou teritwa chilyen an pou nou te chita ansanm epi fè ti koze. Men menm jan avèk mwen, nou konnen sa pa posib. Se pou sa jodi a, m ap itilize teknoloji pou mwen pote mesaj sa pou nou. Mwen konnen gen anpil kesyon nan kominote a. Gen anpil moun k ap mande tèt yo, kisa anbasadè ki fèk vini an ap regle? Èske li pote amelyorasyon sou sèvis yo? Lè yo depoze yon paspò, pa egzanp, sou konbyen mwa yo jwenn li? Men kesyon ki pi enpòtan nan moman, se sila yo ki ta renmen konnen ki bò anbasad la ye avèk koze kazye jidisyè a. Jodi a mwen vle pran yon ti tan pou m rasire w ke Ministè Afè Etranjè Ayiti a, dcpj, Anbasad Ayiti nan Washington, tout gouvènman ayisyen an mobilize pou wè kòman yo kapab fè tout efò posib pou chak grenn Ayisyen genyen dokiman yo lè yo depoze l nan anbasad la pi vit posib. Koze kazye jidisyè a, mwen pote li nan kè m, paske mwen konnen kòman li enpòtan pou chak grenn Ayisyen pou yo kapab depoze li nan plan regilarizasyon Chili a. Nou gen yon premye lo ki rive nan anbasad la semèn sa, nou ta sipoze livre li debi semèn k ap vini an la. Tout efò yo ap fèt pou tout moun ki depoze kazye jidisyè yo nan anbasad la gentan resevwa l avan 17 oktòb k ap vini la. Mwen vle rasire w tou ke chak grenn moun k ap travay nan anbasad la mobilize pou yo bay kominote a pi bon sèvis chak jou. Yonn nan objektif mwen, se wè kòman mwen kapab fè anbasad Ayiti nan Chili a tounen yon dezyèm kay pou chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Pou sa, mwen konsyan, sèvis yo dwe kòmanse amelyore depi nan akèy la rive nan livrezon dokiman yo. Nou p ap ka pran tout doleyans yo on sèl kou. Nou p ap ka pote tout solisyon yo yon sèl kou. Men, yonn nan bagay mwen ta renmen w konnen, sè ke tout ekip anbasad la mobilize pou yo ba w pi bon sèvis chak jou epi resevwa w lè w vin nan anbasad la avèk tout respè ke w merite. Anbasad la p ap kapab rive bay tout satisfaksyon san èd avèk kolaborasyon kominote a. Se pou sa jodi a, mwen vin mande w pou w mete men avèk anbasad la pou nou ka vann yon lòt imaj nan peyi ki akeyi nou an ki se Chili. Anbasad la bezwen kominote a, kominote a bezwen anbasad la. Se ansanm sèlman n ap kapab rive gen yon kominote ki pi fò e ki pi djanm, ki pi pèfòman chak jou. Se te yon plezi pou m te fè ti pale sa ansanm avèk ou. Mwen espere trè byento jwenn yon lòt okazyon pou nou fè yon ti koze, paske mwen konnen se nan dyalòg sèlman n ap kapab rive genyen tout pèfòmans ke nou swete yo. Ok, sa se achiv. Tande byen wi, sa se achiv lè madam Wideline te fèk vini. Konprann se sa k fè m di tout achiv yo la, se pa nou menm k ap fabrike pawòl mete nan bouch madam nan, se pa nou menm k ap fabrike pawòl n ap di la a yo, sa se achiv. M te di finalman, ou menm ki anba live la, ou kapab fè entèvansyon pa w la, menm lè ou gen dwa pa ka rele nou, ou gen dwa mete kòmantè pa w la anba live lan, epi n ap li kòmantè yo. Avan mwen rantre pi lwen pou kòmantè yo pa twò pase sou mwen, gen kèk kòmantè la m pral li. Nou gen zanmi pa nou Junior Malius ki di konsa, mwen gen 6 mwa mwen fè yon kazye, mwen pako ka jwenn li. Nou gen Louinel Jean Baptiste ki di mwen kouche paspò nan paspò m nan depi 19 janvye. Sa vle di mwa ane sa a, 2022, li pako ka jwenn li. Sa vle di li pral gen 1 an la a, li pako ka jwenn paspò a. Nou gen Fan, nou gen Fanes Aimé ki di mwen gen 1 an 4 mwa depi m fè yon kazye jidisyè, mwen pa janm kapab jwenn li. Ki lòt mesaj ankò? Ta sanble sa, mesaj yo gentan kouvri la, m pa gentan wè yo, men kounye a chak lè moun nan voye kòmantè anba live la, m ap li kòmantè yo yon fason pou yo pa pase, pou m kapab, pou w kapab tande, ou menm ki sou radyo Pam FM k ap swiv la nan lakou Chili, pou w kapab tande. Paske moun ki sou Facebook yo gen dwa wè kòmantè yo, men ou menm ki sou radyo Pam FM, n ap li kòmantè yo pou w kapab tande nan ki sitiyasyon kominote ayisyèn nan ye nan lakou Chili. E sa k fè anpil zago loray nan lakou Chili pa danse kole avèk nou, yo wè nou nan yon move je, sa yo di nou pale twòp de dosye sa, men se konprann yo pa konprann, lè moun yo ap plede rele nou, n ap dòmi y ap rele nou, n ap manje y ap rele nou, se konprann yo pa konprann. Epi nou gen Nelson Will ki fenk monte la, gen zanmi pa nou Nason Dolcé ki di konsa mwen gen 10 mwa depi m depoze pou kazye jidisyè mwen poko ka jwenn li. 10 mwa. Ou konprann? Sa se, gen moun la, m konnen gen moun la k pral pale. Gen moun la k pral sitèlman ekri kòmantè pa yo. Gen moun la m konnen ki gen plis ke 1 an. Ou konprann? Gen moun la ki gen plis ke 1 an. Nou gen Luxion Derilus ki di nou konsa, mwen gen 14 mwa depi mwen fè yon paspò, li panko kapab jwenn li. Zanmi pa Nelson Will di konsa, mwen gen 15 mwa la a depi m bay fè yon kazye jidisyè mwen poko ka jwenn. Tande, tande byen wi, yon 1 an 3 mwa, li gen 15 mwa. Se pa jwèt. 15 mwa wi. Se pa jwèt. Se sa k fè mwen menm, mwen di finalman, Madanm Wideline, finalman se ou menm ki pou pale. Di kòman bagay yo ye. Si e revoke Ariel ap revoke w, li revoke w, li fini. Paske, jounen jodi a, bwa mare. Bwa mare seryezman la nan lakou Chili. Paske, jan m toujou di l, pi devan ka pi tris. Finalman, si pwoblèm nan se pa ou menm, si se Leta ayisyen an jeneral, se pou di pwoblèm nan se Leta ayisyen an jeneral, lè sa a, Ayisyen nan lakou Chili ap konprann kòman bagay la ye. Men 15 mwa, mesye dam, 15 mwa, se pa 15 jou. Ou konprann? Epi, gon zanmi la ki te voye yon te, talè konsa m pral gen chans fè screenshot sou telefòn sa pou wè ki valè mesaj moun yo ap voye la sou telefòn nan. Zanmi sa k te ekri m nan, li di m konsa, sa k ap fèt la zanmi pa m? Silvouplè, mwen gen paspò mwen fè depi 8 janvye 2022. Kòman ou ka ede m? Li rele m, li te rele m tou wi souple. Li di konsa, kòman ou ka ede m silvouplè? Yo di m te gen paspò ki t ap vini. Apre sa, misye tounen reekri m ankò. Li di, baz mwen pito m peye w pou verifye si paspò a vini pou mwen. Tande byen wi, li di konsa pito l peye m. Poutan m p ap travay nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Se sa k fè m di w koripsyon anpil fwa se Leta ayisyen ki chèche l. Imajine w, mesaj zanmi sa ekri m nan. Imajine w si m t ap travay nan anbasad la. Kounye a, menm mwen menm la a, si yon moun ap travay nan anbasad la ki pa respekte tèt li, yon zanmi voye yon mesaj ba ou konsa, w ap di finalman, voye yon 50 000 pèso ban mwen, zanmi, pou m kapab verifye pou ou, voye yon 100 000 pèso ban mwen pou m kapab verifye pou ou. Se la koripsyon an sòti a wi. Èske nou konprann, jounen jodi a lè m ap pale, n a eseye konprann atò. Se la koripsyon an sòti. Kounye a, paske zanmi an li menm li pa ka jwenn papye a, li oblije ap mande èd, l ap bay lajan, l ap ofri lajan pou l kapab wè si paspò a sòti pou li. Kounye a la, vwala mwen menm, si m te bezwen pran lajan nan men l, m t ap di finalman voye 100 000 pèso ban mwen, voye 50 000 pèso ban mwen, poutan m p ap travay nan anbasad la vre. Tande byen wi, mwen p ap travay nan anbasad la, men anpil fwa, lè n ap fè yon travay konsa, kiyès n ap ede? N ap ede Leta ayisyen, n ap ede anbasad ayisyèn nan lakou Chili, men gen anpil fwa tou, moun yo fache, di finalman nou pale twòp, nou pale twòp, men sa se koripsyon n ap defann la. M di w, si m te vle, m t ap di zanmi an finalman, voye yon 100 000 pèso ban mwen, voye yon 200 000 pèso ban mwen, epi m ap rezoud pwoblèm nan. Poutan m pa ka rezoud pwoblèm nan vre. Men kote koripsyon an sòti, jounen jodi a, se pa san rezon nou wè tout koripsyon sa yo ap pase la a, anba je nou, anba bab nou, nan lakou Chili, nou pa ka di anyen. Ou konprann? Nou pa ka di anyen. Anpil moun ap fè lajan sou kominote a, agoch adwat. Gen kèk kòmantè la ki fini, se Léon Séide ki di, mwen fè paspò m depi mas 2022, mwen poko ka jwenn li. Nou konprann? Nou gen Phanès Aimé ki di li gen 10 mwa li menm, li fè paspò li poko ka jwenn li. Ou menm ki fèk monte anba live la, pa bliye ede nou pataje live la epi nou poze yon kesyon, depi kilè dosye paw la nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili? Paske se avèk ou nap pale, se avèk ou nap fè emisyon an, pa bliye lè w monte kite yon ti kòmantè epi ede nou pataje emisyon an pou l kapab rive nan zòrèy anpil nan leta, moun kap travay nan leta ayisyen, zagoloray yo, paske mwen menm m santi m bouke, m bouke, mwen bouke. Paske anbasad la gen yon telefòn. Rele nan telefòn nan ou p ap jwenn moun yo. Se sa k dwòl la wi. Rele nan telefòn nan ou p ap jwenn yo. Men, si ou rele nan telefòn, voye mesaj ba yo ou pa jwenn yo. Kounye a, prèske toutan, y ap rele m, voye mesaj ban mwen, m gen dwa kouche sou kabann, ou konprann? Kouche sou kabann, ap voye mesaj ban mwen, m ap manje, y ap rele m. Men, m p ap travay nan anbasad. M ta swete ke Leta ayisyen pran nòt. Paske pi devan bagay la ka pi tris. M pa ta swete bagay la vin pi tris. Paske sa k t ap pase la avan yè, m t ap gade si e pa t Kalabinelo yo te kouri rele, sa te ka pi tris. Paske nou konnen lè Ayisyen andyable, ki sa l kapab fè? Li kapab met dife, li kapab voye wòch, li kapab boule kawotchou. Men kiyès ki t ap koz? Ou konprann? Kilès ki t ap koz? Se paske dirijan nou yo, finalman yo rete, bagay la ap mal mache, yo pa ka di, yo pa janm ka di anyen. M ap lanse mesaj avèk madam Wideline. Madam Wideline, finalman nou konnen, ou gen dwa gen volonte pou travay, men si se Leta ayisyen an jeneral ki pa ba w mwayen, se pou di Leta pa ba w mwayen. Se pou di kote pwoblèm nan ye, twòp moun rete la a. Ou konprann? Twòp moun rete la ap soufri finalman sou konsyans anbasad la. Gen anpil moun ki oblije al pran wout a pye a, al nan pran wout a pye Meksik la, se paske yo santi yo dekouraje, yo debonsole, yo pa ka, yo pa gen paspò pou yo pran avyon, yo pran wout a pye a. Gen moun la ki te ka ret la a toujou travay men akoz de sa k ap pase la a jounen jodi a nan anbasad lan, yo oblije pa ka rete ankò, yo oblije pran wout la a pye. Kiyès ki koz? Se menm Leta ayisyen sa. Ou konprann? Se menm Leta ayisyen sa ki koz. Paske nou gon Leta, nou pa kapab, se pou nou di nou pa kapab. Kisa k pase de kazye jidisyè yo? Se pou nou di kisa k pase de kazye jidisyè yo. Epi, popilasyon an, si y ap asepte, yo asepte. Men lè nou chita sou blòk glas nou, nou pa janm di anyen. Ou konprann? Nou pa janm di anyen. Sa vle di tout bagay ap byen mache. Li pa fè sans. Ou konprann? Lè nou chita, wi, sou blòk glas nou, n ap friz, epi nou panse tout bagay ap byen mache, li pa fè sans. Paske se pou nou di, finalman, ki sa k pase menm? Moun sa yo ki fè kazye jidisyè, sa fè lontan, ki sa k pase fè moun yo pa ka jwenn kazye jidisyè? Ki sa k pase rès paspò yo, yo pa ka vini, yo pa janm pibliye sou paj anbasad la? Ki sa k pase? Se nou menm ki pou di sa k pase. Se pa mwen menm la k pral fòje, ki pral fòje, m te, m te, m pral di m te, m te. Non! M p ap travay nan anbasad. Se nou menm ki gen responsablite, yo ba nou misyon sa a, finalman, se sou kont nou kominote a ye, daprè lalwa, se konsa l ta sipoze ye. Paske premye kay, premye kay pèp ayisyen an, se anbasad ayisyèn nan lakou Chili li ta sipoze ye. Tande byen wi, premye kay pèp ayisyen an, se anbasad ayisyèn nan lakou Chili li ta sipoze ye, men malerezman, anpil nan nou pa konprann li konsa, konprann lè m di premye kay, si Ayisyen an bezwen yon pyès, finalman se anbasad la, lè l ale, e la pou l jwenn li. Nou salye Joanne Chéry, li menm k ap ede nou pataje live lan, avèk anpil lòt zanmi ankò k ap ede nou fè sa. Depi w monte, ede nou pataje live la pou nou souple. Paske li pa fè sans zanmi m yo, li pa fè sans pou yon moun la gen 8 mwa, li gen 9 mwa, li gen 15 mwa ap ret tann. Poutan, gade Chili la lè yon timoun fèt, paspò a gen dwa pran 10 jou. Pou plis wi, li gen dwa pran 10 jou la pi yo timoun manman l al dèyè paspò a li jwenn li. Pou yon egzanp mwen ba ou. Konprann? Yon egzanp mwen ba ou. 10 jou wi, poutan pa nou an menm. Gon zanmi la, nou gen, ban m ap, fò m li kòmantè yo byen. Fò m li kòmantè yo paske pou yo pa gen tan pase sou mwen. Nou gen Nelson Will ki di konsa yo mèt fèmen anbasad la. Yo mèt fèmen pòt anbasad la, gen plis raketè anba. Epi, ki lòt kòmantè ankò? Gen Davidson Jean ki di dosye kazye jidisyè sa a mwen fè l 2 fwa. Li di Wedline manje kòb la 2 fwa. M ap mande l, m pa mande mal pou li. Konprann? Tande byen wi, 2 fwa wi. Bon, ki valè moun kòb moun nan ap fè? Ki valè kòb yon moun ap fè nan lakou Chili pou ap plede fè kazye jidisyè, kazye jidisyè? Nou salye Anbazil Bernard ki anba live la k ap ede nou pataje live lan. Tande byen wi, gen moun ki fè kazye jidisyè a 2 fwa, gen moun ki gen dwa fè l 3 fwa. Yo pa janm ka jwenn li. Ki kounye a, kisa w di moun sa al fè? Moun sa k fè sa? Ki moun ki fè l tann dat sa, kisa w di l al fè? Èske moun sa gen yon lòt bagay li kapab fè ankò? Li oblije, moun nan oblije pran wout la, li oblije pran wout la apye pou l ale Meksik paske li pa gen dokiman. Tande byen wi. Moun nan pa gen dokiman pou l ale, li oblije pran wout la apye. Gen moun la ki rete 1 an ap ret tann yon paspò, li pa ka jwenn li. Gen moun ki ta renmen fè lòt tramite, yo pa gen paspò, yo pa gen kazye jidisyè. Moun yo oblije gen degoutans, konprann? Moun yo oblije gen degoutans, yo oblije ale konsa. Poutan moun nan depanse lajan, moun nan depanse lajan, li fè tout tan l ap ret tann, li pa janm ka jwenn anyen ki sòti. Epi, Leta ayisyen menm pa janm di anyen. Finalman, m ap di sa avèk Madam Wideline. Madam Wideline, mwen gen respè pou ou. Anpil moun nan kominote a gen respè pou ou, paske yo te aprann mwen sa pou m gen respè pou moun. Gen anpil moun ki fè dokiman tou nan anbasad la ki gen anpil respè pou ou. M ap di sa ankò. Madam Wideline, si se Leta ayisyen ki pa ba w mwayen, ki pa ba w mwayen finalman pou w fè sa w te dwe fè finalman, si w kapab ale lage pye w. Tande byen wi, si pye w kapab lage, lage pye w finalman. Si, bon, si w pa ka bay rezilta, ou gen kapasite, daprè lè w te fèk vini, nou te wè sèvis la te kòmanse amelyore, ou gen kapasite. Men si Leta ayisyen pa ba w mwayen, lage pye w. Men, e sèl ayisyen wi. Se sèl ayisyen lè yo nan yon bwat, kòmsi, si yo wè bwat la ap mal mache, yo pa ka, kòmsi, ale non. Gen lòt nasyon, gen lòt nasyon a la minit ke yo wè bagay la ap byen mache, bagay la, kamyon ap chavire, y ap renonse wi. Men sèl ayisyen k konsa menm, kòmsi se sou yo menm pou bato a kraze wi. Ou wè bato anvi chavire, finalman, Madam Wideline, ou gen kapasite, si e mwayen Leta ayisyen pa ba ou, finalman lage pye w. Konprann? Lage pye w. Bon, m ap kontinye li kòmantè yo la avan yo sote sou mwen la. Zanmi sa, Léon Séide ki di anbasad sa p ap regle anyen menm. Léon Séide di poukisa li pa demisyone li menm. Li toujou ap ekri ankò, li di se lajan y ap boule. Konprann? Epi nou gen Ambazil Bernad, Bernab ki di konsa, sa fè m mal, Ayisyen se yon timoun ki fèt li pa konn manman l, papa l, paske li di èske pa ka fèt pou tout tan sa, finalman, kisa li ta vle di la, li di menm si yon Ayisyen mouri mal, yo p ap janm kanpe pou yo. Li di konsa, anbasad sa a pa reprezante nou nan li. Yo pa janm kanpe pou nou. Menm si yon Ayisyen mouri mal, yo p ap janm kanpe pou yo. Li di konsa, sa l ta vle di, li di finalman, anbasad la li menm, lè Ayisyen mouri mal la, anbasad la pa di anyen, yo pa kanpe pou Ayisyen yo. Kidonk, n ap kontinye li kòmantè yo. Kerold Rizzi ki di, Chili ki bay Ayiti tout kòb yo la. Apre sa, nou gen Kerold Rizzi ki di, 13 mwa depi m fè yon kazye jidisyè. Tande byen wi, 13 mwa depi misye fè kazye jidisyè la, li poko janm ka jwenn li, wa eseye konprann kòman bagay la ye. Jojo ki di konsa, janvye a bay 1 an depi yon frè m fè yon paspò, li pa ka jwenn li. 1 an wi, n a eseye konprann. 13 mwa zanmi an, gen yon zanmi ki gen 13 mwa, gen yon zanmi ki gen 1 an la, depi li gen fè paspò, li pa janm ka jwenn li. Gen Josette, Josette Wood Kenley ki di konsa, ou mèt ap rele nan telefòn, ou p ap jwenn moun menm. Se an oktòb, se yon kòb w ap pase anba pou w jwenn yon dokiman y ap pran nan telefòn. Tèt chaje, pwoblèm yo anpil. Gen Samuel Difisil ki di konsa, mwen pa gen kote pou moun ale fè reklam. Bon, ki kote w al fè reklam nan, frè m? Pa gen kote non, ki kote? Si se Chili la. Paske, gon bagay, anpil Ayisyen pa konprann. Èske w konnen li pi fasil si yon bagay mal pase w la nan Chili pou al fè reklamasyon nan yon biwo chilyen ke ayisyen? Si se nan registro civil ou depanse yon kòb konsa, atò konsa anpil nan nou al fè reklamasyon wi, men anbasad la ki kote w pral fè reklamasyon? Ou konprann? Ki kote ou pral fè reklamasyon? Gon zanmi la ki di konsa n ap bay manti anpil, anpil. Ki manti n ap bay la, zanmi? Renel Civil ki di n ap bay manti. Ki manti, zanmi m? Gen Léon Séide ki di l ap pi fasil pou l demisyone, yo pa gen konsyans. L ap pi fasil pou l demisyone, yo pa gen konsyans. Gen zanmi Anbazil Bernab ki di konsa se yon repetisyon pou afè pyès pandan yon 1 an, 1 an ki lè Ayisyen ap gen yon reprezantan. Finalman, nou gen reprezantan wi. Bon nou peye w pou sa. Bon nou peye w pou sa. Nou pa peye w pou sa. Bon nou peye w pou sa. Y ap touche pou sa. Se sa k fè anpil nan yo gen pwoblèm avè m wi. Gen Risner Estefèn ki di janvye ban m 1 an depi m fè yon paspò mwen pa jwenn, mwen pa ka jwenn li. Li mèt manje kòb la, m ap priye pou nou. Tande byen 1 an. Se sa k fè anpil, anpil, anpil Ayisyen la a, yo ale. Yo dekouraje, yo ale. Menm lè anpil Ayisyen te prale, se vre, men anbasad la ba yo anpil, anpil, anpil dekourajman. Gen zanmi k ap sot nan Sid. Se sa ki fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil, anpil. Lè nèg la sot nan Sid, li sot nan Nò pou l peye tout kòb sa a, pou l vin la nan anbasad la, l fè de twa vwayaj. Yo pa janm kapab jwenn anyen. Tande byen wi, moun nan fè de twa vwayaj la nan anbasad la, yo pa janm kapab jwenn anyen. Ebyen, moun sa a, kisa w di pou l fè? Konprann? Kisa w di moun sa a pou l fè? Konbyen kòb moun nan ap fè? Li pèdi jou travay. Jou travay la nan lakou Chili, depi ou pèdi jou travay, kòb y ap peye w la, yo pran plis, yo pran doub ladan l. Poutan e pa tout kòb sa a yo peye w pa mwa vre. Na eseye konprann, e ou menm ki pa nan lakou Chili, bagay yo pa osi fasil menm. Gen anpil Ayisyen k ap soufri la poutèt dokiman, ou konprann? Pa gen pwoblèm zanmi pa nou Leon, pa gen pwoblèm zanmi m. Nou swete w pase yon bòn sware. Gen anpil, anpil Ayisyen k ap soufri la poutèt dokiman yo pa ka jwenn, non sèlman pitit yo Ayiti, yo ta renmen regle bagay pou yo, yo pa kapab, yo pa ka jwenn dokiman, yo ta renmen, gen yon zanmi la ki ta renmen fè yon transfè voye nan peyi Dayiti, yo pa kapab, gen anpil zanmi la ki ta renmen fè lòt tramite ankò poutèt paspò oubyen kazye jidisyè, yo pa kapab. Sa vle di pye moun nan mare tout jan. Konprann? Pye moun yo mare tout jan. Gon zanmi la ki se Kewòl Rezi ki di Jovenel pat ka pa mouri vre. Yo te di Jovenel ki pat bon. Bon, finalman anpil nan nou te di sa. Anpil nan nou te di se Jovenel ki pat bon, men jounen jodi a la, jan bagay la ap pase la, jan bagay la ap pase la, mwen m wè prèske pa gen diferans. Ou konprann? M wè prèske pa gen diferans. Paske jounen jodi a, pou yon zanmi, pou yon zanmi la gen 1 an ap ret tann yon paspò. Moun nan gen 15 mwa ap ret tann yon kazye jidisyè, mezanmi, sa pa fè sans. Ou konprann? Sa pa fè sans. Sa pa fè sans. 15 mwa wi, moun nan gen 1 an, poutan moun nan peye yon lajan. Men, imajine w, si w te nan plas, si w te nan plas moun sa a finalman, kisa w, èske w santi, èske w santi ou t ap byen? Ou pa t ap janm kapab byen paske w peye pou sa. Men, Ayisyen nan lakou Chili, jounen jodi a, mwen m toujou di sa, gen bagay k ap pase, m pa ta swete bagay yo pase mal, men anpil fwa tou, jan, lè bagay yo pase mal konsa, se Leta ayisyen ki koz sa pase mal. Se paske moun yo vin pèdi pasyans, yo pa gen pasyans ankò, yo pran twòp tan avèk dosye a, finalman, moun yo vin pa gen pasyans ankò. Se sa k fè, jounen jodi a, anpil bagay ap pase la nan kominote ayisyèn nan, nan lakou Chili, menm si anpil Ayisyen la a lage pye yo. Anpil Ayisyen lage pye yo, yo kite lajan. Anpil Ayisyen te gen kòb paspò nan men, nan anbasad la, yo ale, yo kite lajan. Anpil Ayisyen te gen kòb la pou kazye jidisyè, yo ale, yo kite lajan. Ebyen, sa yo kapab fè? Yo pa kapab fè anyen. Ou konprann? Yo pa kab fè anyen, yo dekouraje. Gen moun ki di, gen moun ki di mwen menm, si paspò m sòti, m ap peye yon tikè la, m al Meksik. Ebyen, paspò a pa janm sòti. Kisa moun sa a kapab fè? Moun nan oblije pran wout la a pye. Ou konprann? Moun nan oblije pran wout la a pye li ale, poutan se pa t sa k te nan destinasyon moun nan. Destinasyon l se te pran, se te ale pran yon avyon l ale Meksik, men li pa t oblije pran wout la a pye. Men si l pa gen pyès, li pa gen anyen nan men l, kisa l kapab fè? Li pa ka fè anyen. Enben kiyès ki koz? Leta peyi m. Ou konprann? Leta peyi m ki koz. Ebyen se youn nan rezon, mwen menm sa k ap pase la nan kominote ayisyèn nan, nan lakou Chili, li depase nou antanke moun, antanke ayisyen, li depase nou. Se youn nan rezon. Madam Wideline, nou konnen w ap swiv emisyon an. Nou konnen w ap swiv emisyon an avèk anpil atansyon. Sèl sa nou menm n ap mande w, nou konnen tou ou gen kapasite. Si se Leta ayisyen k pa ba w mwayen, se pou di kominote a, se Leta ayisyen k pa ba w mwayen, si se demisyone w ap demisyone, w demisyone. Si se pale w ap pale, se pou pale. Ou konprann? Si se pale w ap pale, se pou pale. Paske moun yo peye lajan yo. Ou konprann? Se pa gratis, se pa mèsi bokou moun yo ap mande. Moun yo peye pou sa, moun yo depanse pou sa, fòk yo kapab jwenn sèvis yo peye a. Se pa sèvis gratis anbasad la ap bay moun yo. Nou kapab konprann leta peyi m, leta peyi m vrèman, lè yo chita sou, lè yo chita sou, m kapab sou blòk glas yo, afè pa moun, zafè, zafè yon moun ki nan bezwen. Men, vwala kounye a la mwen menm, antanke moun k ap viv nan kominote a la, anpil fwa moun yo ap plede rele m agoch adwat, m santi m bouke. Ou konprann? M santi m bouke, m p ap travay nan anbasad ayisyèn nan Chili e m pa manje lajan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Paske mwen menm se youn nan, m se youn nan moun la nan lakou Chili k kapab pale an gran, gran jan, an gran panpan paske mwen menm mwen pa manje pwa. Paske kreyòl n ap pale, depi w pa manje pwa, gen bagay ou pa ka bay. M pa manje pwa. Paske anpil fwa, gen anpil moun ki panse nou menm, anbasad, non, anbasad pa konn ba nou kòb pou bouche bouch nou. Non, jamè. Paske, si sa ap pase jounen jodi a, gen anpil moun ki fèmen zòrèy yo, fèmen bouch yo, se paske gen anpil nan yo ki gen zo nan bouch, zo nan bouch yo, men nou menm bouch nou lib. Bondye ba nou fòs pou nou travay, konsyans nou klè, nou dòmi klè, paske gen kòb ou fin manje, konsyans ou pa ka klè, mwen menm, m dòmi avèk konsyans mwen klè. Se sa k fè mwen kapab pale nenpòt lè m vle an gran jan. Se sa jounen jodi a n ap mande w, kòm se ou menm ki reprezante kominote a nan lakou Chili, finalman, finalman se ou menm ki pou di ki sa k pase menm. Si se Leta ayisyen k pa ba w mwayen, konprann? Si se Leta ayisyen k pa ba w mwayen, di se Leta ayisyen k pa ba w mwayen, finalman pou moun yo konn kisa y ap fè. Men se pa kòmsi rete gen yon pakèt posiblite, gen yon pakèt posiblite entènèt la bay la, ou kapab pale avèk kominote a sou Facebook, ou kapab pale avèk kominote a sou YouTube, ou kapab pale avèk kominote a sou radyo kominotè yo, gen anpil posiblite. Finalman, se ou menm ki pou soti nan silans ou pou esplike moun yo kisa k pase menm. Paske 15 mwa, 1 an ap ret tann yon papye mezanmi se grav. Ou konprann? Wi, Jonas Daniel Coq, gon zanmi la ki di se manti, se manti n ap bay. Ta sanble zanmi sa li pa Chili non. Misye di se manti n ap bay, se pa vre. Bon, ap toujou gen sa. Ou konprann? Ap toujou gen sa. Mwen menm, bon. M pa gen pwoblèm avèk yo non mwen menm. M pa gen pwoblèm avèk yo. Gon yon zanmi la. Gon yon zanmi la se Josette Wood Kenley ki di konsa pwoblèm ki gen ki genyen ki gen paspò yo konn vini yo pa afiche yo. Tout yo sere yo. Tèt chaje. Yo sere yo, yo kounye a lè w pa janm jwenn li, ou refè l ankò, menm sa w te fè premye fwa a, se li y ap ba ou dezyèm kòb la, yo manje l. Bon, sa se yon lòt, sa se yon lòt pè de mach ankò, sa se yon lòt pawòl ankò. Tèt chaje, pwoblèm yo anpil. Mwen, tèt chaje. Ou konprann? Zanmi pa m Nelson Will. Se konsa bagay yo ye wi. Anbasad la gen telefòn. Mwen menm, tou dènyèman la, m t ap viv sa, m t ap eseye fè tchèk la. Telefòn ap sone, rele anmwe, sone, rele anmwe. Pa gen moun ki pran l. Ou konprann? Pa gen yon moun ki pran telefòn nan. Nou gen Yatand Mentor ki di konsa, depi nan mwa fevriye, mwen kouche yon paspò, mwen poko janm ka jwenn li, moun yo mechan anpil. M ta swete, m ta swete madam Wideline revize kòmantè sa a yo. Kòm anbasad la gen yon paj Facebook, yo bloke kòmantè yo pou moun pa fè kòmantè. Yon jou m ta renmen nou aktive, nou reyaktive kòmantè yo pou moun kapab fè kòmantè anba paj anbasad ayisyèn nan lakou, anbasad ayisyèn nan lakou Chili pou nou wè ki valè moun ki gen pwoblèm papye, paske anpil fwa nou pa ouvri zòrèy nou pou nou tande, nou pa wè. Konprann? Nou pa ouvri zòrèy nou pou nou tande, epi nou pa wè. Ase, si nou di nou se reprezantan kominote a, men fòk nou travay pou kominote a. Tande byen wi. Si nou di nou se reprezantan kominote a, fòk nou travay pou kominote a, mesye dam. Se pa mwen menm yo pa peye m pou sa. Tande byen wi. Yo pa peye m pou sa. Men konsa tou, gen anpil moun lè yo bezwen, yo rele m. M konn ap dòmi, moun ap rele. W ap travay, moun ap rele w. Konprann ou kouche sou kabann, moun ap rele w. M kapab konprann. Men m panse ke lè w te fèk vini Madam Wideline, ou te di moun yo yon, ou te, anpil moun te pran konfyans, konprann, te di finalman bagay yo ap chanje. Men kounye a si bagay yo vire an kòbòy, paske sa n ap di la a, se pou ou l ap bon. Si bagay yo vire an kòbòy, se pou w di sa k fè bagay yo vire an kòbòy, si se leta k pa ba w mwayen, mennen. E sa w te di kominote a, Madam Wideline, mennen. M ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Non pa m se Wideline François Pierre, mwen se anbasadè Ayiti nan Chili. Si m te kapab, se avèk anpil plezi mwen t ap rantre kay chak grenn Ayisyen k ap viv sou teritwa chilyen an pou nou te chita ansanm epi fè ti koze. Men menm jan avèk mwen, nou konnen sa pa posib. Se pou sa jodi a, m ap itilize teknoloji pou mwen pote mesaj sa pou nou. Mwen konnen gen anpil kesyon nan kominote a. Gen anpil moun k ap mande tèt yo, kisa anbasadè ki fèk vini an ap regle? Èske li pote amelyorasyon sou sèvis yo? Lè yo depoze yon paspò, pa egzanp, sou konbyen mwa yo jwenn li? Men kesyon ki pi enpòtan nan moman, se sila yo ki ta renmen konnen ki bò anbasad la ye avèk koze kazye jidisyè a. Jodi a mwen vle pran yon ti tan pou m rasire w ke Ministè Afè Etranjè Ayiti a, dcpj, Anbasad Ayiti nan Washington, tout gouvènman ayisyen an mobilize pou wè kòman yo kapab fè tout efò posib pou chak grenn Ayisyen genyen dokiman yo lè yo depoze l nan anbasad la pi vit posib. Koze kazye jidisyè a, mwen pote li nan kè m, paske mwen konnen kòman li enpòtan pou chak grenn Ayisyen pou yo kapab depoze li nan plan regilarizasyon Chili a. Nou gen yon premye lo ki rive nan anbasad la semèn sa, nou ta sipoze livre li debi semèn k ap vini an la. Tout efò yo ap fèt pou tout moun ki depoze kazye jidisyè nan anbasad la gentan resevwa avan 7 oktòb k ap vini la. Mwen vle rasire w tou ke chak grenn moun k ap travay nan anbasad la mobilize pou yo bay kominote a pi bon sèvis chak jou. Yonn nan objektif mwen se wè kòman mwen kapab fè anbasad Ayiti nan Chili a tounen yon dezyèm kay pou chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Pou sa, mwen konsyan sèvis yo dwe kòmanse amelyore depi nan akèy la rive nan livrezon dokiman yo. Nou p ap ka pran tout doleyans yo on sèl kou. Nou p ap ka pote tout solisyon yo yon sèl kou. Men, youn nan bagay mwen ta renmen w konnen, sè ke tout ekip anbasad la mobilize pou yo ba w pi bon sèvis chak jou epi resevwa w lè w vin nan anbasad la avèk tout respè ke w merite. Anbasad la p ap kapab rive bay tout satisfaksyon san èd avèk kolaborasyon kominote a. Se pou sa jodi a, mwen vin mande w pou w mete men avèk anbasad la pou nou ka vann yon lòt imaj nan peyi ki akeyi nou an ki se Chili. Anbasad la bezwen kominote a, kominote a bezwen anbasad la. Se ansanm sèlman n ap kapab rive gen yon kominote ki pi fò e ki pi djanm, ki pi pèfòman chak jou. Se te yon plezi pou m te fè ti pale sa ansanm avèk ou. Mwen espere trè byento jwenn yon lòt okazyon pou nou fè yon ti koze, paske mwen konnen se nan dyalòg sèlman n ap kapab rive genyen tout pèfòmans ke nou swete yo. Ok, sa se achiv. Sa se achiv. Lè madam nan te fèk vini la, sa se konsa l t ap pale avèk kominote a. Bèl ti pawòl, anbasad la ap dezyèm kay yo nan lakou Chili. Gen yon zanmi la ki di konsa, pou nou ta ba yo rele, pou nou ta fè yo rele pou yo degaje konprann. Pou mo ki sou kè yo, yo ta renmen di l. Bon, finalman, nan yon ti bout tan la, n ap bay zanmi yo posiblite, ou menm ki ta renmen degaje konsyans ou, nan respè youn pou lòt, ou kapab rele la nan plis 569 730 120 17. Plis 569 730 120 17. Ou kapab rele pou di sa w ap di a la a nan respè youn pou lòt. Konprann? Tande byen, madam nan te di konsa anbasad la l ap fè l tounen dezyèm kay ou genyen. Tande byen. Paske jounen jodi a, bagay yo vire an kòbòy. Bagay yo vire an kòbòy. Lè madam Wideline te vin la, te kòmanse gen amelyorasyon, se vre. Jan sa ye a, se konsa n ap di l. Te kòmanse gen amelyorasyon, men, rive yon moman la, bagay yo vire an kòbòy, men kounye a la, bagay yo vin pi rèd ankò. Paske gen anpil moun ki gen 15 mwa, gen anpil moun ki gen 12 mwa, anpil moun gen 11 mwa k ap ret tann yon paspò, k ap ret tann yon kazye jidisyè, yo pa janm kapab jwenn li. Men, finalman, moun sa a, kisa l pral fè? Tande byen, kisa moun sa a pral fè? Moun nan pa gen ni kat Chili, li pa gen paspò, li pa gen anyen nan men l, poutan l ap viv nan yon peyi etranje. Gen moun nan k bezwen voye 100 000 pèso bay yon pitit li Ayiti, se yon lòt moun li oblije al peye, yon lòt moun li oblije al sipriye nan pye l pou al fè transfè a pou li paske li pa gen papye nan lakou Chili. Ebyen, telefòn nan se plis 569 730 120 17, plis 569 730 120 17. La nou gon zanmi. Alo, kòman nou ye? Bondye beni w frè. Bondye beni w sè m, kòman nou ye? Nou la, n ap lite, mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. M salye w tou. E mwen remèsye w pou bon travay w ap fè a, se kòmsi mwen se ou menm, se kòmsi m te ka di w se ou menm ki reprezante nou Chili, paske travay w ap fè a, e swadizan moun ki reprezante nou an pa fè travay sa yo, se kòmsi yo pa konn dwa yo. Tèt chaje. E mwen fè yon paspò pou yon timoun depi mwa mas, E ti pitit la, li gen 5 an Chili, li pa janm gen papye. Chak papa voye papye ale pou li, toujou gon difikilte, li pa janm gen papye. Se moman sa a, yo resi, e Bondye pale nan kè yo, se moman sa a, Bondye fè yo ban nou yon viza. Ebyen, paspò a depi an mwa mas. Fè nou jwenn paspò a non pou n al fè kanè a pou pitit la, nou pa janm ka jwenn paspò a. Depi mwa mas nou fè yon paspò pou li, nou pa janm ka jwenn paspò a pou n al kouche kanè a pou pitit la. Tandiske men viza la, nou jwenn viza, nou pa ka fè anyen ansanm avè l. Sa vle di poutèt paspò a la ou oblije sanse pral pèdi viza la. Enben se pwoblèm nan sa, m oblije m pa ka fè anyen avè l, m pa kapab. Se grav. Se grav paske gen E se premye kanè ti pitit la pral gen 5 an li genyen chili premye kanè l pral genyen chili li gen 5 an chili mezanmi sa se abi depi mwa mas mezanmi sa se abi. M ta swete ke, m ta swete otorite yo tande vwa w k ap pale la, paske jounen jodi a, viza nan lakou Chili li pa osi fasil lè moun jwenn li. Finalman, li pa fasil, li pa fasil. Li pa fasil. Kounye a, si yon moman vin rive la yo rantre viza, kounye a kisa nou pral fè? Ou pral tounen a zewo. Nou pral tounen a zewo e yon bagay ki fa tandiske depi menm moman nou vini e ti pitit la vini ansanm avè m li te vini depi menm moman papa voye papye ale pou li lè l wè li pa janm jwenn repons. Li voye papye ale sou ale, voye papye ale sou ale, anyen pa janm mache. Se mwa mwa jiyè, mwa out, mwen viza sòti depi an mwa jiyè. Ou konnen lè yo sòti konsa, lè yo voye yo vini, se pa menm moman yo pote yo. Epi jis an mwa out, jiyè, out, epi yo pote viza pou nou la. Epi se konsa tou, malgre sa tou, li potko sou sistèm. Epi an apre kèk jou, yo mete l sou sistèm. Ebyen, fè nou jwenn kanè a non. Fè nou jwenn paspò a non pou nou fè kanè a pou pitit la. Malgre m te gen espwa, m di m, kòm m wè yo t ap plede lage paspò nan moman k pase yo la, m gen espwa, m di m ap jwenn paspò a, menm lè nou gentan pran, pou n al kouche kanè a pou pitit la. Men fè nou jwenn paspò a non, frè m. Men èske w pa al nan anbasad la? M pa ale, boo, pa ale. Tank lè paspò yo vini, yo afiche yo. M chache, m pa wè. Sof ke, fwa pase la, te gen yon moun ki te ale dèyè yon paspò, m te ba l fich la pou l te eseye ba yo tcheke pou nou. Moun nan, yo di yo pa jwenn li. Epi sa ki plis, ki pi rèd la, moun ki fè paspò menm jou ansanm avèk paspò pitit la, jwenn pa l la depi sou 4 mwa. Tèt chaje. Jwenn pa l la depi sou 4 mwa. Epi pwoblèm ki genyen ankò, ou wè tankou paspò, lè paspò yo vini konsa, yo pa afiche tout non, gon seri yo sere nan yo wi. Sa w di m la? Tèt chaje. Yo sere nan yo kounya, kounya ou menm si, si, si ou menm ou konnen tankou gen kontak ou konnen, kounya oblije de, gen moun se kòb yo bay anba pou yo jwenn dokiman yo. Mwen menm m pap fè sa, se pou yo ban m paspò pitit la pou m, pou m degaje pou m kouche kanè a pou pitit la, se pou yo ban m paspò a tout se, si yo pa ka reprezante nou, prefere yo ba yon moun ki ka fè l. Tout sa se mechanste li ye, paske yo konn kòman lavi Chili ye. Redi nan fredi Chili pa dous. Pou yon moun achte 145 dola meriken pou al fè yon paspò pou yon timoun, leve nan fredi Chili pa dous. Moun yo konn kòman bagay yo ye, tout sa se abi. Si yo pa ka fè travay la, li met fò yo remèt demisyon yo pou yo ba yon moun ki ka fè l fè l. Men, m ta m konseye w pou pase nan anbasad la ou menm pèsonèlman. M konseye w pou pase. Paske tande ak wè se de pito se ou menm ki ale, yo, yo, yo di sa w ap di a oubyen ou gen dwa ale lè w jwenn paspò a. M konseye w pase nan anbasad la ou menm. Non m ap pase wi, m ap pase. Kòm m ap m ap pase nan moman yo la. Kòm m wè moman sa yo m wè yo pa lage, kòm m te fè youn tou fwa pase, m poko konn kòman sa ye. M ap pase, m ap eseye pase pou m wè. E fò yo ban m paspò pitit la, mwen m pa gen kòb m pral bay pou 2 paspò. Paske dèfwa gen moun ki konn fè yon paspò, ou pa janm jwenn li. Kounye a lè ou pa janm jwenn li, w al refè yon lòt ankò. Kounye a kòb w al refè ankò a, kounye a dezyèm kòb sa, dezyèm kòb sa se yo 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 vin soti yo pran l, yo manje l epi kounye a premye paspò a se li menm yo ba ou. Dezyèm kòb sa yo manje l. Poukisa la? Tèt chaje. Tèt chaje. Yo konn kòman lavi Chili ye. Yo konn men anpil moun pa ka travay Chili poutèt papye. Anpil moun ou wè ki pran wout Mesik la ki mouri dlo pran yo, yo mouri nan wout. Se pa rapò papye bay kazyè jidisyè sa yo ansanm avèk paspò, se pa rapò dokiman moun yo pa jwenn ki fè yo pran wout la. Moun yo pran wout la se pa lè yo te kale al riske vi yo ay pran lanmò. Yo kòman yo di sa kouri dlo tonbe larivyè. Poukisa? Abi poukisa? Ebyen mèsi anpil sè pam pou apèl ou. Dakò frè pam, mèsi pou konpreyansyon. Dakò. Nou gon lòt zanmi, alo? Alo? Alo, alo? Zanmi sa gentan ale. Plis 569 730 120 17. Avan nou ale la, si w gon pawòl w ap ou anvi di, ou kapab di l plis 569 730 120 17. Ou kapab pale ansanm avèk nou la. Te gon zanmi ki t ap eseye rejwenn nou, men zanmi an li menm, li gentan ale. Zanmi an gentan ale. Nou salye tout zanmi k ap swiv nou la sou Radyo Pam FM 101.9 nan lakou Chili. Nou salye tout zanmi k ap monte anba live lan, tout zanmi. Depi w monte se fè nou siy ou konekte nou pou nou kapab wè w. Alo? Alo. Zanmi m kòman nou ye? Bonswa mon frè, kòman sa ye? Gras a Dye nou anfòm wi. Monchè sou zafè ke pyès sa yo. anbasad la Wedler monchè m kapab di w se yon bagay ki bay pwoblèm anpil anpil anpil. Paske imajine w, m gen, m pral nan 13 mwa la depi ke m fè yon sètifika, jiskaprezan m pa ka jwenn li. Paske m nan yon travay, yo te ban m yon kontra. Kontra a pral nan 12 mwa nan men m la. E menm lè yo fin ban m kontra, m notarye l pou ke m ka al poste pou definitif. Ok, ok. Lè m wè sa, m ale, yo di m fò ke m fè sètifika pou m ka poste ansanm avè l. M ale, m al fè sètifika. Lè m ale, yo di m se sou 3 mwa m ap ka jwenn sètifika. Vrèman, m rete, m tann, m tann, m tann, jiskaprezan la, jiskaprezan m poko ka jwenn sètifika. Nan 13 mwa, kounye nan 3 mwa yo di w, kounye a w gen 13 mwa. Wi, 13 mwa. E tandiske lè m al fè, lè m al fè sètifika, yo di m ke sou 3 mwa m ap jwenn li. Waw, waw. Paske m wè sa vrèman egzajere anpil, anpil, anpil. Non, se grav. E sa k dwòl la ankò, sa k fè m mal la, lè ke m ale pou m al wè si yo, paske yo te konn pibliye yo, yo pa pibliye yo ankò. Lè m ale pou m ale pou m wè si yo sòti, yo di m ke fòk mwen peye fich pou m al pran l lan, pou m ka antre avè fich la andedan pou yo ka tcheke l pou mwen. Sanzavwa fich sa, m p ap ka al tcheke. Vrèman vre, m peye 30 dola ameriken pou m ale, lè m rive yo di m li poko vini. Sa vle di, an total la, ou gentan peye 55 dola ameriken. 55 dola ameriken m gentan peye pou li. Jiskaprezan yo poko janm pibliye yo pou m wè ke si l sòti ak si l pa sòti. E tandiske yo te di ke pou m al chèche l, fòk mwen peye bank lan pou m ka pou m ka jwenn resi a pou m ale pou yo tcheke pou mwen. Sanzavwa resi a yo p ap tcheke l. Waw, se grav. E m pa ba w manti, resi a menm nan men m la, li gentan gen 4 mwa nan men m la depi ke m te m t al peye l. Se grav wi frè m, se grav. Ebyen mèsi anpil frè m. Bagay la, bagay la di. E malgre mwen sa, lè m wè sa ankò pase m pa ka rete nan peyi a san pyès. Paspò m te fini, lè m wè sa m al refè pas, m al bay renouvle paspò mwen, bon m pral nan 4 mwa la depi m bay renouvle l. Kounye a piske m t ap travay avè yon kontra e nan travay kote m ye a yo te ban m yon kontra endefini, travay la gen pou l kanpe. Kounye a lè m wè ke m pral m pral kanpe nan travay la, m ap m p ap ka poste, m oblije m al poste konsa san sètifika ak tout paspò a ekspire a. Ay, petèt Bondye te ka di yon pawòl pou ou kanmenm. Alo. Wi, m di w petèt Bondye te ka di yon pawòl pou ou kanmenm. Wi, se sa, paske vrèman se e sèl nan Bondye m kwè nan moman la, paske vrèman e peyi nou, dirijan peyi nou p ap regle anyen pou nou, nou menm ki deyò a. Men yon sèl bagay, Bondye konn tout bagay. Paske moun ki te ka vle fè pou nou an, yo pa vle wè l e yo manje l, ou wè sa m di w la? Ti grenn, ti grenn ki te ka vle ede, ede ti malere, yo pa vle. Men yon sèl bagay, kon w wè dola, kon w wè se pou yo pran dola 50 lan, lè sa a vrèman yo konnen yo gen, yo gen, yo gen, yo gen moun deyò pou yo kapab pran dola 50. Men yo pa konnen sou zafè kesyon jan ke n ap soufri deyò pou papye a, yo pa wè nan sa. Se grav frè m. Ebyen mèsi anpil frè m pou apèl ou. Mèsi, pase bòn sware, dakò. Pataje frè mwen. Waw, waw. Imajine w, 55 dola, 55 dola. Ou pa konn ki valè, ki valè ayisyen non. Tande byen, ou pa konn ki valè ayisyen non ki peye 55 dola sa. 55 dola, 55 dola. Ou pa konn ki valè ayisyen ki peye menm lajan sa e poutan yo pa janm kapab jwenn dosye yo gen nan anbasad la. Non pa m, se Wedeline François Pierre. M ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Non pa m, se Wedeline François Pierre. Mwen se anbasadè Ayiti nan Chili. Si m te kapab, se avèk anpil plezi mwen t ap rantre kay chak grenn Ayisyen k ap viv sou teritwa chilyen an pou nou te chita ansanm epi fè ti koze. Men menm jan avèk mwen, nou konnen sa pa posib. Se pou sa jodi a, m ap itilize teknoloji pou mwen pote mesaj sa pou nou. Mwen konnen gen anpil kesyon nan kominote a. Gen anpil moun k ap mande tèt yo, kisa anbasadè ki fèk vini an ap regle? Èske li pote amelyorasyon sou sèvis yo? Lè yo depoze yon paspò, pa egzanp, sou konbyen mwa yo jwenn li? Men kesyon ki pi enpòtan nan moman, se sila yo ki ta renmen konnen ki bò anbasad la ye avèk koze kazye jidisyè a. Jodi a mwen vle pran yon ti tan pou m rasire w ke Ministè Afè Etranjè Ayiti a, dcpj, Anbasad Ayiti nan Washington, tout gouvènman ayisyen an mobilize pou wè kòman yo kapab fè tout efò posib pou chak grenn Ayisyen genyen dokiman yo lè yo depoze l nan anbasad la pi vit posib. Koze kazye jidisyè a, mwen pote li nan kè m, paske mwen konnen kòman li enpòtan pou chak grenn Ayisyen pou yo kapab depoze li nan plan regilarizasyon Chili a. Nou gen yon premye lo ki rive nan anbasad la semèn sa, nou ta sipoze livre li debi semèn k ap vini an la. Tout efò yo ap fèt pou tout moun ki depoze kazye jidisyè yo nan anbasad la gentan resevwa l avan 17 oktòb k ap vini la. Mwen vle rasire w tou ke chak grenn moun k ap travay nan anbasad la mobilize pou yo bay kominote a pi bon sèvis chak jou. Yonn nan objektif mwen se wè kòman mwen kapab fè anbasad Ayiti nan Chili a tounen yon dezyèm kay pou chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Pou sa, mwen konsyan. Sèvis yo dwe kòmanse amelyore depi nan akèy la rive nan livrezon dokiman yo. Nou p ap ka pran tout doleyans yo on sèl kou. Nou p ap ka pote tout solisyon yo yon sèl kou. Men, yonn nan bagay mwen ta renmen w konnen, sè ke tout ekip anbasad la mobilize pou yo ba w pi bon sèvis chak jou epi resevwa w lè w vin nan anbasad la avèk tout respè ke w merite. Anbasad la p ap kapab rive bay tout satisfaksyon san èd avèk kolaborasyon kominote a. Se pou sa jodi a, mwen vin mande w pou w mete men avèk anbasad la pou nou ka vann yon lòt imaj nan peyi ki akeyi nou an ki se Chili. Anbasad la bezwen kominote a, kominote a bezwen anbasad la. Se ansanm sèlman n ap kapab rive gen yon kominote ki pi fò e ki pi djanm, ki pi pèfòman chak jou. Se te yon plezi pou m te fè ti pale sa ansanm avèk ou. Mwen espere trè byento jwenn yon lòt okazyon pou nou fè yon ti koze, paske mwen konnen se nan dyalòg sèlman n ap kapab rive genyen tout pèfòmans ke nou swete yo. Mèsi paske w te pran yon ti tan pou w tande nou. Mwen di w a trè byento. M ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Non pa. Nou retounen ankò, sa k fè nou toujou pase pase son sa, se kòm achiv, pase pou anpil moun k ap di se manti, se manti nou pase son an, nou pase videyo a kòm achiv, sa se an 2021, kote madam nan li menm li t ap pale, si m pa twonpe m mwa dout ane pase, kote li t ap pale avèk kominote a, Gon zanmi la ki te monte anba live la ki t ap di se manti n ap fè, e m byen kontan tou zanmi ki gen chans rele la a la yo pou pase mo pa yo a, kisa k ap fè yo mal, nou tande gon madam la ki di l gen gon timoun li ki gen 5 an, tande byen wi 5 an nan lakou Chili, Li pa t ko janm ka, timoun nan pa t ko janm ka jwenn papye, men kounye a, viza timoun nan sòti, vwala kounye a, timoun nan pa gen paspò pou l mete viza. Sa vle di, sa fè lontan madam nan bay fè paspò a nan anbasad la, yo pa ko janm kapab ba li l pou l al pran viza. N a eseye konprann, n a eseye konprann anpil fwa gen gen anpil zago loray la nan lakou Chili ki toujou di nou pale twòp, nou pale twòp men se paske yo pa nan sitiyasyon an yo p ap konprann, konprann, yo p ap konprann nan kisa moun yo ye la. M ap di sa ankò, n ap lanse yon mesaj avèk madam Wideline François, finalman, Ou gen dwa gen kapasite. Men si leta santral pa ba w mwayen, se denonse, demisyone. Oubyen denonse sa w demisyone. Men si w rete la, ou rete la chak jou, chak mwa, w ap rete, w ap rete, ou rete menm jan avèk moun ki fè dokiman yo nan anbasad la, se ke ou koupab. Gen Dona Vital, sa se nèg lakay, ki di tout pwoblèm lan se Ayiti li sòti. Men, nou pa gen, nou pa di pwoblèm nan pa sot Ayiti, anpil nan nou la konnen pwoblèm nan soti Ayiti. Men si pwoblèm nan soti Ayiti, kiyès ki pou di l? Se, se madam, madam lanbasadris. Ou konprann? Se li menm ki pòt pawòl Ariel isi a. Mwen m pa ka, m pa gen dwa pou m di pwoblèm nan soti Ayiti. Se yo menm ki anndan vant, anndan chan an. Se yo menm ki anndan machin nan. Se yo menm ki anndan, ki anndan blòk glas la. Si glas la cho, ya di l cho, si l glase, si l frèt, ya di l frèt. Se pa mwen menm ki pral di sa pou yo. Konprann? M ap di madam Wideline, finalman, madam Wideline, ou gen dwa gen kapasite, se vre. Men si leta santral pa ba w mwayen, demisyone. Paske menm lè l pa osi fasil, paske se youn nan pi gwo pwoblèm nou genyen antanke Ayisyen, pwoblèm demisyone. L ap difisil pou w wè yon Ayisyen nan yon bwat Leta pou l demisyone. Li difisil anpil. Pou sa m konn Ariel pran la a, Ariel pa janm fè kòlè. Yo nonmen non l nan lanmò Jovenel Moïse, yon pakèt bagay, li pa janm. Finalman, li pa janm demisyone. Anpil minis ki nan gouvènman, yo nonmen non yo nan kidnaping, yo nonmen non yo nan gang. Yo pa janm demisyone. Se paske nou fèt tou konsa, demisyone a li pa sot nan san nou. Konprann? Li pa soti nan san nou. Pase li pa, li pa osi fasil lè w pa nan yon bagay pou konprann sa k ap pase a. Men, yon moun ki nan pwoblèm nan la, nan lakou Chili, se li menm ki kapab di w nan ki sitiyasyon li ye. Pase menm dam sa li menm, menm dam sa k ap esplike, timoun nan gen 5 an la nan Chili, li pa t ko janm kapab jwenn papye. Men kounye a la, papye a soti, li pa gen paspò pou l mete l la. Èske w konn moun sa gen dòmi nan je l? Moun sa pa janm kapab dòmi non. Se sa anpil nan nou pa konprann. Moun sa pa janm kapab dòmi nan nwit, paske l ap priye Bondye kilè pou paspò a sòti pou l al mete viza a. Paske si viza a, si l pèdi viza a, l pral retounen a zewo. Èske nou konn ki valè moun ki nan menm sitiyasyon sa a? Men, anpil dèfwa nou, nou chita sou blòk glas nou, n ap di finalman m pale twòp, m pale twòp, m pale twòp, men, men si moun yo gen pwoblèm, moun yo pa, si moun yo pa gen kanal la, m gen kanal, fò m pale. Lè sa bon, nou di sa bon, men lè sa mal pase tou, fòk nou di l ap mal pase. Ou konprann? Fòk nou di l ap mal pase. Gen moun la nou konnen ki gen kazye jidisyè gen 1 an. Gen moun la gen 13 mwa. A, moun sa li menm ou panse konsyans, konsyans li klè. Moun sa gen dwa ap manje nan men l la, l ap baye wi. Pwoblèm nan kò l wi. Gen bagay se paske w pa ladann, se paske w pa ladann ki fè ou p ap konprann, ou konprann, ou p ap konprann nan ki sitiyasyon yon moun ki ladann ye. Imajine w lòt mesye a k sot rele la nan telefòn nan, ou sot tande temwanyaj. Ki nan ki pwoblèm li ye. Se anpil ayisyen la gen pwoblèm wi. Anpil ayisyen ale Meksik, anpil ayisyen al Kanada, anpil ayisyen ale Etazini. Nou kapab konprann men gen anpil ayisyen ki la nan lakou Chili tou ki panko ka ale, ki pa vle ale tou. Men akoz de paspò, de kazye jidisyè, yo gen anpil anpil pwoblèm wi. Ou konprann? Yo gen anpil pwoblèm wi. Gon dènye zanmi la ki di konsa li menm, li gen 1 an, sa se Jean Wesno Auguste. Li di konsa li gen 1 an depi l depi li gen depi l bay fè kazye jidisyè pou li, li pa ko janm ka jwenn li non. 1 an wi, se pa 1 an se pa yon jou zanmi m. Men, kounye a la, si gon pwoblèm k ap pase, se madam Wideline antanke, m kapab di se premyè ayisyèn la nan lakou Chili. Se li menm ki reprezantan leta ayisyen nan lakou Chili. Si gon pwoblèm k ap pase, se pou madam Wideline di finalman ki pwoblèm k ap pase, ki pwoblèm k ap pase kazye jidisyè yo la, moun yo gen tout tan sa ap ret tann, 55 dola ameriken moun peye, ou pa janm kapab jwenn li, se grav. Ou konprann? Se grav, nou pa ka tolere jan de bagay sa yo, menm lè gen moun ki pa dakò lè n ap pale, men nou oblije pale paske bagay sa nou pa ka tolere l konsa. Zanmi ki di konsa yo pa mete viza sou kanè a, men pa bliye, pa bliye madam nan di w konsa li gen, li gen 5 mwa la, pitit la pat, 5 an, pitit la pat ko janm ka, li pa, li pat ko gen, li pat ko gen pyès la ditou, men finalman, si pou l ale, si pou l al pran viza a zanmi m, fòk li parèt avèk paspò a. Tande byen wi. Kèlkeswa sa w pral fè la, la nan imigrasyon, ou oblije ale ak paspò a wi. Men fòk paspò a pa, pa espire. Si w pa gen kat Chili, ou pa gen anyen ditou, se imigran, imigran nou ye. Ou oblije ale avèk paspò, se paspò a k reprezante nou wi. Ou konprann, se youn nan pi gwo pwoblèm nou gen la nan lakou Chili. Pase gen Ayisyen k ap ret tann la, k avèk pasyans. Moun nan gen pa gen kanè, li pa gen paspò men gen kanè kanmenm, gen kèk tramite la l kapab fè. Men gen moun ki pa ni gen paspò ni gen kanè. Moun sa a rete de bra balanse la nan lakou Chili, ki pa osi fasil. Ou konprann? Ki pa osi fasil. Ase sitiyasyon sa a vrèman, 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 li konplike pou anpil konpatriyòt ayisyen ki la nan lakou Chili. M ta swete ke Madam Wideline François, li menm li pran nòt, m sot di l talè a, Madam Wideline, gen dwa, ou gen dwa gen po, ou gen dwa gen kapasite pou travay, men si leta santral pa ba w mwayen, se ou k konn sa pou fè, si w ka demisyone, demisyone, paske jan bagay la ye la, bagay la kòmanse konplike, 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 li vrèman konplike, m ta swete ke ou pran nòt de sa. Finalman, se pa nou menm ki pral di w pou kisa pou fè ankò, paske jan bagay la ye la, si w gen de je nan tèt ou, wa eseye konprann. Ou gen, ou al lekòl, ou gen bon konprann, ou se moun save. Jan bagay la ye la, si se demisyone w ap demisyone, demisyone. Paske bagay la vrèman, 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 vrèman grav la nan lakou Chili. Finalman, avan m ale, kite m big up tout zanmi ki te pran tan pou tande m la sou Radyo Pam FM nan lakou Chili 101.9 lan. Nou salye tout zanmi ki t ap ede nou pataje live lan, tout zanmi ki t ap kòmante, konprann? Tout zanmi ki t ap kòmante anba live lan, tout zanmi ki te gen chans rele nou nan kad emisyon sa a, nou di tout zanmi sa yo mèsi anpil e ou menm tou ki panko abòne avèk paj la, tou pwofite fè sa, aktive notifikasyon an, konprann lè nou live pou kapab jwenn enfòmasyon an lakay ou, konprann san ou pa mande lòt moun. Ou konprann? Epi nou, si w ta renmen ede nou tou, ede nou grandi chanèl sa tou, nou sou YouTube la, ou kapab tape Radio Pam FM, depi w monte sou Facebook la, ou tape, sou YouTube la, ou tape Radio Pam FM, w ap tou wè l monte avèk logo a ki make 101.9, sa se logo Radio Pam FM nan, 101.9. Depi w abòne ansanm avèk nou, kite yon kòmantè anba youn nan videyo ou kòmante yo pou nou kapab wè w, ou menm ou kò ou pata ou la ansanm avèk nou. Ou menm ki pa t ko abòne avèk chanèl YouTube la, ou kapab fè sa, monte sou YouTube la, tape Radio Pam FM. Lè w fin fè sa, kite yon kòmantè anba nenpòt videyo. Lè sa n ap gentan wè ki zanmi ki la ansanm avèk nou, ki zanmi k ap ede nou fè travay la. Nou salye yon gwo bout tonton gason la a nan lakou Kanada, se frè nou Noye Lubin, li menm ki nan lakou Kanada. Nou pa ka pa bigòp ou frè m, nou swete w pase yon bon moman lòt bò a la, moman w ap pase lòt bò la, tan w ap fè lòt bò a, pase l an byen zanmi m, epi gade kote w ap met pye w, ou konnen. N ap priye, n ap veye tou, se konsa lavi a ye zanmi m, n ap priye, n ap veye. Nou salye Nelson Louis, li menm ki fèk monte anba live lan, Josette Woodkenley ki te la avèk nou sa fè lontan, ki t ap kòmante, ki pataje tou. Anpil zanmi ki pataje live lan, mèsi anpil, nou pa kapab big up zanmi sa yo. Depi w pataje live la, se yon travay anplis w ap ede nou fè. Konprann? Nou tout zanmi, anpil zanmi pozitif yo tou, yo ede nou pataje live lan pou l rive sou, m kapab di anpil nan dirijan zagoloray yo, lè m di w dirijan zagoloray paske, padon, jounen jodi a, se akoz de anpil dirijan ki fè anpil nan Ayisyen ki la nan lakou Chili oblije ap kouri pran wout la a pye. Gen moun ki te ka peye avyon la a, y ale men malerezman yo pa gen, yo pa gen paspò, yo pa gen dokiman pou yo ale. Nou kapab konprann sa k ap pase la. Epi anpil moun k ap di se manti, se manti, se paske w pa nan sitiyasyon. Anpil moun la nan lakou Chili gen zanmi la ki gen 1 an, ki gen 12 mwa, ki gen 15 mwa, y ap ret tann yon dokiman yo fè nan anbasad la, yo pako janm kapab jwenn li. Ok? Paske lè w pa nan pwoblèm nan, w p ap santi pwoblèm nan. Se lè w ladan l, w ap eseye konprann. Nou swete ou menm, ou pase yon bòn sware epi veye anwo, veye anba, gade kote w ap met pye w, paske jounen jodi a bagay yo kòmanse vire an kòbòy. Moun ou wè anfas ou la, lè l ba w do l, gendwa se pa menm moun nan, se veye priye. Nou di w mèsi anpil, nou yon lòt fwa ankò, nou salye madam Ednold Chéry, yon lòt fwa ankò, tout zanmi ki anba live la, ki t ap swiv nou, nou salye w, nou ta swete ou menm ki panko abòne avèk paj sa, abòne. Ou konprann? Se abòne avèk paj la lè nou live pou w kapab jwenn notifikasyon an. Dènye kòmantè nou gen la a, se frè nou Noye Lubin ki di, Frè pa m, mwen gen yon frè m la a, se jemi l ap jemi. Nou kapab konprann zanmi m, sa w di a e pa manti, anpil moun la te ka pran avyon y ale Meksik. Men akoz de paspò a, yo pa kapab, yo pa kapab ale. Se grav. Konsa tou, gen moun ki gen paspò, men gouvènman chilyen an mande yo kazye jidisyè, yo pa janm kapab jwenn kazye jidisyè a. Akoz de sa tou, yo pa ka fè wonn pòt, yo oblije pran wout la a pye. Konprann? Yo oblije pran wout la a pye pou y ale a pye. Se grav, se grav. Ebyen mèsi anpil zanmi yo, mèsi tout moun. N ap kwaze yon lòt fwa si Bondye li menm li prete nou lavi. Tchaw tchaw, n ale. Posib. Koze kazye jidisyè a, mwen pote li nan kè m, paske mwen konnen kòman li enpòtan pou chak grenn Ayisyen pou yo kapab depoze li nan plan regilarizasyon Chili a. M ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Non pa m se Wideline François Pierre, mwen se anbasadè Ayiti nan Chili. Si m te kapab, se avèk anpil plezi mwen t ap rantre kay chak grenn Ayisyen k ap viv sou teritwa chilyen an pou nou te chita ansanm epi fè ti koze. Men menm jan avèk mwen, nou konnen sa pa posib. Se pou sa jodi a, m ap itilize teknoloji pou mwen pote mesaj sa pou nou. Mwen konnen gen anpil kesyon nan kominote a. Gen anpil moun k ap mande tèt yo kisa anbasadè ki fèk vini an ap regle. Èske li pote amelyorasyon sou sèvis yo? Lè yo depoze yon paspò, pa egzanp, sou konbyen mwa yo jwenn li? Men kesyon ki pi enpòtan nan moman, se sila yo ki ta renmen konnen ki bò anbasad la ye avèk koze kazye jidisyè a. Jodi a mwen vle pran yon ti tan pou m rasire w ke Ministè Afè Etranjè Ayiti a, dcpj, Anbasad Ayiti nan Washington, tout gouvènman ayisyen an mobilize pou wè kòman yo kapab fè tout efò posib pou chak grenn Ayisyen genyen dokiman yo lè yo depoze l nan anbasad la pi vit posib. Koze kazye jidisyè a, mwen pote li nan kè m, paske mwen konnen kòman li enpòtan pou chak grenn Ayisyen pou yo kapab depoze li nan plan regilarizasyon Chili a. Nou gen yon premye lo ki rive nan anbasad la semèn sa, nou ta sipoze livre li debi semèn k ap vini an la. Tout efò yo ap fèt pou tout moun ki depoze kazye jidisyè yo nan anbasad la gentan resevwa l avan 17 oktòb k ap vini la. Mwen vle rasire w tou ke chak grenn moun k ap travay nan anbasad la mobilize pou yo bay kominote a pi bon sèvis chak jou. Yonn nan objektif mwen se wè kòman mwen kapab fè anbasad Ayiti nan Chili a tounen yon dezyèm kay pou chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Pou sa, mwen konsyan sèvis yo dwe kòmanse amelyore depi nan akèy la rive nan livrezon dokiman yo. Nou p ap ka pran tout doleyans yo on sèl kou. Nou p ap ka pote tout solisyon yo yon sèl kou. Men, yonn nan bagay mwen ta renmen w konnen, sè ke tout ekip anbasad la mobilize pou yo ba w pi bon sèvis chak jou epi resevwa w lè w vin nan anbasad la avèk tout respè ke w merite. Anbasad la p ap kapab rive bay tout satisfaksyon san èd avèk kolaborasyon kominote a. Se pou sa jodi a, mwen vin mande w pou w mete men avèk anbasad la pou nou ka vann yon lòt imaj nan peyi ki akeyi nou an ki se Chili. Anbasad la bezwen kominote a, kominote a bezwen anbasad la. Se ansanm sèlman n ap kapab rive gen yon kominote ki pi fò e ki pi djanm, ki pi pèfòman chak jou. Se te yon plezi pou m te fè ti pale sa ansanm avèk ou. Mwen espere trè byento jwenn yon lòt okazyon pou nou fè yon ti koze, paske mwen konnen se nan dyalòg sèlman n ap kapab rive genyen tout pèfòmans ke nou swete yo. Mèsi paske w te pran yon ti tan pou w tande nou. Mwen. Ou bezwen nanm ou beni, ou bezwen bèl mizik, ou bezwen bèl enfòmasyon, ou bezwen bèl fòmasyon, dezòmè radyo pou koute a se radyo pa m. Sou 101.9 FM. Ou menm k ap koute radyo pa m, pinga w janm chanje bouton. Marc Jimena di w rete la, paske radyo pa m se radyo pa m, se radyo pa w, se radyo pa l. Ou bezwen nanm ou beni, ou bezwen bèl mizik, ou bezwen bèl enfòmasyon, ou bezwen bèl fòmasyon, dezòmè radyo pou koute a se radyo pa m. Sou 101.9 FM. Ou menm k ap koute radyo pa m, pinga w janm chanje bouton. Marc Jimena di w rete la, paske radyo pa m se radyo pa m, se radyo pa w, se radyo pa l.